Legliz, tande sa. Se yon gran fòmil, se yon fòmil dènye grad li ye, se yon fòmil dènye dimansyon. M te esplike w yè swa kòman m ka retire espri m nan kò a, epi m al pran moun nan anndan lakay li, m al anpwazone l. Sonje m te di w yè swa tou, depi moun nan dòmi inèdtan edmi, lespri l pati de long distans. Lè m foure espri pa m nan kò moun nan, moun nan pa konn anyen k ap pase, menm lè m al avè l, li pa okouran. Men sa se lè espri a pa la. Men e si moun nan, atravè nwit lan, lespri a konn retounen vin vizite kò a? Ale di lè sa moun nan je l ka fè yon ti klè nan mitan nwit lan ankò, epi l redòmi, espri a repati ankò. E si nan moman m vini an, pou m rantre, se nan menm moman an tou, espri a vin vizite kò a, espri a la, epi m foure pa m nan. Ou pa ta renmen konprann ki fenomèn ki pase? M te esplike w yè swa lè m pran moun nan, lè lespri l pa la, m al avè l, li pa konn anyen k ap pase. Men si m retounen, m jwenn espri moun nan la, m foure espri pa m nan sou li, li vin gen de espri sou yon sèl fizik. Sa vle di li gen de astral sou yon sèl kò adamik. Nan langaj mistik, yo pa di fizik, yo di kò adamik. Ki se sa nèg yo rele nanm chwal, an kreyòl, le corps adamique. Nan mistik, tout sistèm nan chanje. Une fwa ke de astral rantre andedan adamik lan, ki vle di fizik, oswa chè, oswa pilye. Une fwa ke andedan kò sa vin gen de espri, rapidman men ki fenomèn ki pwodui. Li, nou pral, moun sa, li pral sikonbe. Sikonbe a, sa vle di, moun nan vin gen twòp chaj, sa vle di moun nan obeyi. Se sa k rele moun nan bay legen. Lè moun nan pantan nan dòmi an, anpi li santi gon fòs ki antre sou li, epi l ale pou li rele anmwe, moun nan bay legen, moun nan sikonbe. Lang ni plen bouch li rapid. Tout dwèt li lou, chak dwèt li vin tounen yon sak wòch. Li pa ka leve menm dwèt ki pi piti a. Menm si moun nan bò kote l, li gon moun bò kote l, li pa ka rele moun nan. L ale pou li rele anmwe, vwa a pa soti. Li pa ka vire kò l ni isi ni isi. Se yon sèl mouvman li santi k ap fèt, li santi kote l ye a, li pi pre lamò ke lavi. E li santi li rèd nan kabann nan, li vin lou, sa k pase? Ou vin gen de astral sou yon sèl adamik. Adamik lan pa ka sipòte tou de frap yo, paske yon kò fizik dwe gen yon sèl astral. Yn fwa ke m foure dezyèm pa m nan, ou vin gen de chaj. Chaj yo vin twò lou, ou pa ka sipòte kò a. E yn fwa ke m rale 15 a 20 minit andan kò sa, kò sa ap toufe. Yn fwa ke kò a toufe, fyèl la pete, paske yn fwa ke moun nan ap redi l ap goumen a fòs la, li pa kapab, kè a vin pa jwenn respirasyon, epi rapidman kè a eksploze. Pouf! Pandan kè a eksploze, mwen menm ki te andan kò sa, m ap tou soti avèk lòt espri a, m tou fè l akonpaye m. N ale ansanm. E lè m rive avèk espri sa lakay mwen, m ap pral itilize yon gwo boutèy jeyan majorite nèg sizyèm dimansyon yo genyen. N ap foure espri a anndan boutèy la, epi n ap bouche l, yon boutèy transparan. Moun sa a kanpe la. M ap mete pwav, jiwòf, piman anndan boutèy la. Lè m fin mete yo, m pral itilize mayi moulen, diri, ble. M ap mete anndan boutèy la. Depi rale 3 zèdtan avèk sistèm sa, rapidman m ap fè kò a soti nan boutèy la. Kounye a kò a ap vin on ti jan vizib. Li p ap tankou on lonbraj ankò, l ap ka pran chèn, m ap ka anchene l. E si m bay kou, l ap frape, l ap tande, l ap rele. Paske m fè kò a vin on ti jan pi lizib. Paske dezyèm kò sa nou pran an, se li menm ki fè pati sa yo rele sou adamik lan. Sou adamik lan, se li menm ki anndan kò a kòm yon kò rezèv ki rete misterye ke lòm pa konnen. Anpil fwa, gen moun ki di lòm se twa. E pa konsa w konn tande yo di l? Lòm se twa, se sa yo rele la trikonomi. Kò, am e lespri. Men, pa bliye, sa se pou moun ki senp ki di kò, am, espri. Yon majisyen dènye dimansyon, li pa ka fin di kò, am, espri, poukisa? Paske mwen menm, sa te toujou rete pou mwen kòm yon mistè. Yo di kò, am, espri. Mwen menm, m konn gen moun m touye, maladi m ba li a, se yon maladi k detwi moun nan, pouri moun nan konplètman anvan li mouri, pandan moun nan sou pye, li pouri. Ale di lè moun sa je l resi fèmen, kò sa a mouri nèt. Èske w konprann sa m ap di a? Kò sa a mouri, ale sa oblije rete nan sèkèy la. E sa yo rele ma, kakas la. Sa oblije rete nan sèkèy la nèt pou l pouri tounen vè, pou l dekonpoze. Men pa bliye mwen menm, m ay pran yon kò k rele sou adamik. E kò m ay pran k rele sou adamik lan, lè m fè l leve kite tè a oswa m fè l soti nan kav la, lè m met kòd sou li, si m bay yon kout bwa nan tèt, tèt la kase, li bay san, tandiske fizik la rete nan sèkèy la. M vle w konprann fenomèn sa a. E moun sa a, se te yon fi li ye. Lè yo fin leve l, yo zonbifye l, yo mete l nan yon chanm. Menm jan w wè, malgre fizik li rete pouri nan sèkèy la, li fòme chak mwa. Lòt zonbi vakabon konn antre anndan chanm nan, li kouche l, li ansent. Lòm son mèvèy wi, lapè Bondye avèw. Demon k t ap anseye m avan m te fè jeni an sòsèlri a, li te di m lòm di twa mè sibdivize an sèt. Èske w konprann sa m di a? Lòm di twa mè sibdivize an sèt. Sa vle di, andedan twa ke lòm senp lan konnen an, lamaji oswa lasyans wo nivo, pale de sibdivizyon an sèt. Sa vle di, ou ka jwenn kat lòt pati ankò. Lè yo di m kò, am, espri se twa, men mwen menm kòm majisyen, m dekouvri kat. Paske gen yonn ki rete pouri, m gen yonn leve, si m fè l tounen bèf, m kòche l, nou marinen l, nou mete l bouyi, nou fri l, li sèk tankou se vyann nou manje, vyann nou manje. Nou manje yon lòt vyann, tandiske pandan nou fè moun sa tounen bèf, nou rache l mete sou tab la. Chak nou fin fri l, chak moun ap pran moso, si m al kase kav la, m rale sèkèy la, w ap jwenn moun sa kouche, anpi vè ap kouri sou li. Eseye konprann. Lòm nan, se yon mèvèy li ye, lòm pa ka esplike lòm. Se moun ki te kreye w la ki konnen ki sa w ye. Te m di w, lè w wè Bondye pa dakò pou l pèdi w la, paske se yon mèvèy ou ye. Ou pa di amèn, ou pa dakò sa. Gade, nan tout bagay Bondye fè, se lòm ki pi sofistike wi. Se lòm ki pi chè wi. Se lòm ki koute Bondye plis wi. Sa pa wè, tèlman lòm presye pou Bondye, li pa aksepte pèdi l, li voye trezò syèl la vin pase an gagòt pou nou. Ah, ou pa dakò sa m di a, ou pa di amèn. Jezi e trezò syèl la li ye wi. Dakò vin mouri, tande byen. Lè malfektè antre espri, espri paw la la, lang ou plen, bouch ou vin lou sou kabann nan. Si w wè fenomèn sa pwodwi sou ou, ou rèd nan kabann nan, ou lou, lang ou plen bouch ou, si w wè fyèl ou pa pete, se Jezi ki fè w gras. Fòs ou wè k fè w rèd nan kabann, ou pa ka rele mari w, ou pa ka rele madanm ou, ou pa ka rele sè w la. Anpi kote w ye a, pi gade w santi w ap toufe, w ap toufe, w ap toufe. Sa pou nonb de tan, anpi w santi fòs la fè voup li soti. E fòs la p ap soti konsa. On sèl bagay pou di nan kè w pou li soti. Jezi. E fòs sa, depi anndan w, on sèl non k ka mete l deyò. Jezi. Paske depi w wè l antre la, li antre pou l toufe w. Men Jezi, depi w repete Jezi, kò a anvayi ak dife, epi nenpòt kò l ye a, fò l mete l deyò. Lapè Bondye avè w. Sa vle di gen moun la, Bondye fè anpil batay pou yo, ki fè yo la aswè a. Lapè Bondye avè w. Se pa yon fenomèn ki pwodui fasil, men li pwodui de tanzantan. Chak grenn moun ki dòmi ki wè l rèd nan kabann nan, se yon dyab ki tante touye w.